Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon resèt keto m pote pou nou. Ok? Se yon resèt m fè l avèk vyann butcher box, ki byen yon blan poul, butcher box la, m byen netwaye blan poul mwen. Nou konnen vyann mwen se nan butcher box mwen pran li. Li byen fasil pou mwen. Epi m mete dlo pou m chode vyann mwen. Byen chode vyann mwen. Kounye la, mwen pral rense vyann mwen. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chèn nan ka avanse. Sa se yon resèt mwen te ale kay yon zanmi m ki menonit, yo te fè, li te fè pou mwen, ke m te vrèman renmen. Se sa k fè m ap fè l pou nou. Nou wè, kòm nou wè m ajoute epis mwen yo. Se pa yon resèt ayisyen li ye, se pa bagay m te konn manje lè m te Ayiti. Se jis m wè li apwopriye pou moman an ki fè m ap fè l pou nou. Ou konnen epis ayisyen an, nou pa bliye sèvi avè l. Fò nou sèvi avèk ti epis ayisyen pile nou, nou gen nan frijidè nou toutan. Ok? Kounye la, m pral fè vyann mwen pran koulè. Kòm nou ka remake, m met yon ti lwil, m mete vyann nan. Kounye a, m pral vire vyann mwen, fè l pran koulè, ajoute yon ti sòs. Nou konn kòman yo fè vyann pran koulè. M pa bezwen ban nou esplikasyon pou sa, paske tout moun konnen. Pou fè vyann ou byen pran koulè. Epi kounye la, m pral rache vyann nan. M dechifre vyann nan. Se konsa nou pral prepare resèt keto nou. Ok? Sa se yon chou, se yon chou, yon kaswòl chou li ye. Se yon kaswòl, mezanmi. Nou pa t konn manje bagay sa yo an Ayiti, non. M pa konnen. Si nou te konn manje l, fè m konnen. Mwen menm, mwen pa t konn manje sa an Ayiti vre. Ok? Alò, kounye la, koupe chou a. N ap prepare chou nou pou nou ale mete nan chodyè. Ok? Bon, mezanmi, pa bliye ankò, non. Sipòte m, sipòte m, mezanmi. Kounye a, m pral fè sòs blanch mwen. Kòm nou remake, mwen mete yon ti lwil doliv, epi m ajoute yon ti piman dous, pwavron, epi epis mwen an. M ajoute ni creole seasoning, ni epis ladan. Ok? Se plizyè layer epis mwen an ki ladan. M ajoute chou mwen. Epi kounye la, m pral toufe l. M byen melanje li. Epi m pral toufe l pou m kite l pran, li desann. Ok? L ap desann. Kounye a, m ajoute yon ti sèl. Kòm nou remake, m poko ajoute sèl. Wi, m ap fè resèt la, kounye a, m resi ajoute sèl. Epis mwen an pa gen anpil sèl. Li gen yon ti sèl tou piti. Li pa gen anpil sèl. Kounye a, nou pral prepare yon sòs blanch pou nou mete yon bechamèl pou nou mete sou li. Nou pa bezwen met farin nan bechamèl la. Men mwen, mwen te met yon ti farin tou piti nan pa mwen an. Ok? Kounye la, m ajoute pwav, m ajoute fwomaj. M pral prepare bechamèl mwen byen prepare. Ok? Nou tout la konn fè sòs bechamèl. Pa bezwen di nou sa pou nou met ladan. N ap wè tout nan deskripsyon an. Ok? Epi kounye a, chou m byen lage. M etenn dife anba chou m. Mwen melanje chou m a vyann mwen. Epi kounye a, mwen pral vide sòs bechamèl. Ok? Byen melanje li. Byen melanje li. Pou pa gen pwoblèm, kounye a n vide sòs nou. Mezanmi, nou tout konnen fò nou eseye lòt manje. Se pa manje ayisyen an pou n chita la ap manje toutan, toutan, toutan. Fò n eseye lòt manje. Sa se yon ti manje keto ke m te vle fè pou nou jodi an, pou m montre nou kòman yo manje keto. Ok? Kounye a, m mete lwil nan chodyè m, mwen vide bagay la, mixture a. Epi kounye a, m pral mete fwomaj sou tèt li. Mete bon kou fwomaj sou tèt li. Epi mwen foure l anba fou. Epi vwala. Men ni, wè m pral koupe l la. M pral separe manje m. Epi m pral montre nou kòman. Li te vrèman bon. Se sa k fè m fè l pou nou. Kote m te manje l la, m te vrèman apresye l. Li te vrèman bon. Sa k fè m deside m ap fè l pou nou. Men kounye la, wè m kite sa la, m pran sa avèk yon ti, men ni, men ni, men sa l ap sanble. Epi vwala.